Djel! Poze. Fè de nan zòn nan la, va fon pase. Ok, sa ki fèt. Bon, lekti k ap fèt, l ap pa fèt. An n ap fè ti lekti. Gade ti bonbon sa. Wa gou pa w. Oh, si. Wi, wi. Oh, n ap pa plenn, n ap pa plenn. Oh, oh, oh. Kanta pa bwè nenpòt dlo. Oh, pa gen Fanta. Men chips tou. Oh, oh. Mesye pa al fò, non, pa al fò. Non, pa enkyete w, pa enkyete w. Wa gou pa w. Oh, m renmen. Monchè, se pase n ap pase la, nou di ban n bò on. Sa pa menm byen. Ke ti bonbon sa, bonbon sa. Sa se Ritz, bonbon Ritz. Nice. Family ki. Potato chips. Family, family. Potato chips. Sa e Ritz, ou gen Ritz Family. Ok, Fanta, plis dlo akwa. Manman. Family chips. Bon, mwen ti kanta ti bagay. Sa k cho menm, nigga? Ah, konnen nou poze. Kisa w fè lis la? Ok, mesye, sa se resi. Oh, oh. Resi kisa? Se nan restoran nou ye la, mesye. Oh, oh. Depi kilè? Depi maten an. Yo malad. Kanta ka resto. 400 goud. 400 goud. Manje pou 400 goud, wi. O total, nou fè 400 goud. Mesye peye 400 goud nou manje an la, bon, mwen fè rapid. La e pa lakay nou li ye, m di nou nan restoran nou ye. Men w ap remèt mwen li paske son sèl. Degaje nou, degaje nou. La se pa kay papa nou, nou vin manje. Wi. 500 goud. Ah, ok. Kenbe resi an pou nou. Wi, 400 goud, wi, 500 goud, wi, m ba ou la. Moun ya. Sa vle di pou tout sèvis m ba nou la, nou pa ban m poubwa. Si nou bezwen lòt bagay, n a rele m deyò, tande. Oh, oh. La kay papa.